M ap di nou yon bagay. M ap di nou yon bagay. Nou menm medam ki la nan sal la, lè n ap kite nèg nou, kite l pou yon nèg ki ka fè yon bagay pou nou. Pa ramase payas. Gwo deblozay pete yèreswa nan festival la, Shabibi pran yon pakèt kou, tèt kase, sanvole, mezanmi bagay sa pote yon gwo tèt chaje. Bagay nou pa arive remake, figi Shabba anfle anpil. La, nan imaj n ap gade a la, nou ka konprann Shabba pran kou. Men, gen yon tèks mesaj ki ap sikile sou rezo sosyo a fè kwè ke nèg ki te avèk Shabba yo arive bat mari èks Shabba a. Mezanmi, nou wè pouvwa fanm genyen sou latè. Wè fanm, humm. Fanm se pi gwo dyab ki te ka genyen sou latè, na eskize m oprè de medam ki ap gade videyo sa. Men, wa imajine yon nèg ki se papa pitit ou, yon nèg ki abitye swe pou l fè edikasyon pitit ou, yon nèg ki abitye bat nay pou l mete lajan nan pòch ou, pou l mete w api, epi pou w wè jounen jodi an, se ou menm ki koz nèg sa sibi jan ak malonèt sa yo. Shabba pran kou. Shabba fristre nan pwogram n ap gade a kote Shabba t ap di humm li pa wè madanm ni l al respekte figi nou konyen. Ebyen se emosyon Shabba li menm t ap degaje. Se pa yon bagay ke l te swete wè, se pa yon bagay li te swete fè, men se fristrasyon l ki te rive depase limit ki fè l te moute stage la pou l te ap chante jan de mizik sa. Ebyen la, nou pral kite w viv kijan sa te ye, kijan aksyon yo t ap fèt nan pwogram sa. An nou al gade ansanm. Mezanmi se jan nou wè a la se pa de kout pwen ki pa voye epi tèt kase san ap vide. Bagay sa fè gwo pale anpil sou rezo sosyo a la ebyen tout moun ap pran lapèn pou Shabba pou sa ki rive la yo di madan Shabba pat gen rezon poul te voye yon wiski nan figi Shabba. Si ke wap bwè yon bwason ou pa gen dwa voyel nan figi lòt la. Ebyen la kisa ke nou ap fè nou pral kite w wè videyo ki mennen tout batay sila. Kisa ke li ye? Shabba li menm ki tap pèfòme avèk Roberto Martino epi lèl moute stage la kisa ke lap chante? Li ap chante m pa wè madan Shabba lal nou pa bezwen repete sa ke li tap di an nou gentan konprann ebyen se sa ki vin koz madan Shabba li menm estomake epi pandan Shabba ap pase nan foul la epi madan Shabba li menm te akonpanye avèk nèg li genyen an epi li santil gran fanm li pran yon wiski ke li tap bwè li voye nan vizaj Shabba epi sa w tande a goumen mete pye. Ebyen la nou pral kite w gade kisa ki mennen gwo batay sila. An nou al gade ansanm e answit nap fè w sonje e nap di w sa avèk anpil sajès si ou menm ou fenk moute sou chanèl sa pa bliye pou abòne avèk nou aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka resevwa tout dènye videyo ke nou menm nou pral pataje sou chanèl sa. Ebyen la nap kite w gade kisa ki mennen gwo batay sila. Map di nou yon bagay, nou menm medam ki la nan sal la, lè nap kite nèg nou, kite l pou yon nèg ki ka fè yon bagay pou nou. Pa ramase payas. Pa al pran nèg ki pa gon goud nan bouda l. Kanpe djaz la. Kanpe djaz la. Se mwen ki gen mikwo, se mwen ki sipèsta. Kite m pale. Poze. Ok, tande sa. Èske m mèt toujou peye kay la? Peye kay la? Y ap ban m ti. kò l toujou pou sa wi. Èske m mèt okipe pitit mwen? Sa, depi se moun ki dakò pou Shabba okipe pitit li, leve de men n anlè! De men n anlè! Yes! Ou ka gen foli sipèsta, men w pa janm sipèsta. Se mwen k sipèsta. Ou fout travay pou sa. Alo Silvi. Nadia chérie. Gilbert. Roberto, lòt jou m jwe avè w New York, ou fè on ti kou, ou ap vin di m peye w lajan w. M ap fout peye w aswè a devan tout pèp la. M ap fout ou 20 dola nan bouda w. Ou mande m lajan w, pa janm mande lajan ankò. M peye w lajan w, pa janm mande m lajan ankò. 20 dola m ba ou? An kòmsi kal ou te bay la l merite 5000 dola? Ou t ap ri m anpil. Talè, talè, talè. Talè, kanpe djaz la. M poko di anyen, m poko janm di anyen. Se pa mwen k te di, se pa mwen k te fè deklarasyon. Ou te di sa w te di a. Ou te di depi T-Vice kale m, kòb ba l la m ap pran l, m ap bay T-Vice li. Enben bay 20 dola sa, 20 dola e pou m al, e pou m al bon sèvesa la nan Punta Cana. Sa pa yon pwoblèm 20 dola. Shabba kale m lajan m pa tande. M pa tande, m pa tande. M pa tande, m pa tande. Mwen kale w lajan, we, mwen kale w lajan, mwen kale w lajan. Pa fout anmède! Leve de men anlè, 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 leve de men anlè. Somebody scream! Ay, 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 ay! Konpa! Alo Montréal, Canada! Le 7 M ap di nou yon bagay. M ap di nou yon bagay. Nou menm medam ki la nan sal la, lè n ap kite nèg nou, kite l pou yon nèg ki ka fè yon bagay pou nou. Pa ramase payas. Gwo deblozay pete yèreswa nan festival la, Shabibi pran yon pakèt kou, tèt kase, 100 vole, mezanmi bagay sa pote yon gwo tèt chaje. Bagay nou pa arive remake, figi Shabba anfle anpil. La nan imaj nap gade a la nou ka konprann Shabba pran kou. Men gen yon tèks mesaj ki ap sikile sou rezo sosyo a fè kwè ke nèg ki te avèk Shabba yo arive bat mari èks Shabba a. Mezanmi nou wè pouvwa fanm genyen sou latè. Wè fanm humm fanm se pi gwo dyab ki te ka genyen sou latè na eskize m oprè de medam ki ap gade videyo sa. Men wa imajine yon nèg ki se papa pitit ou, yon nèg ki abitye swe pou l fè edikasyon pitit ou, yon nèg ki abitye bat nay pou l mete lajan nan pòch ou, pou l mete w api, epi pou w wè jounen jodi an se ou menm ki koz nèg sa sibi jan ak.